Hello guys, how are you? Happy Sunday. Èske nou santi Nwèl la? Èske Tonton Nwèl vizite nou? Nou poko konnen paske Tonton Nwèl kapab ap prepare pwovizyon yo pou nou la. Pè Nwèl kapab ap prepare pwovizyon pou nou kounye a la. Se sa, byenveni sou chanèl lan. E non pa m se Sophie Love. Si w poko abòne avèk mwen, m ap mande w fè sa, silteplè. E si w abòne deja, mèsi bokou. Epi kontinye swiv mwen sou YouTube, m ap fè maksimòm efò m pou m ka poste ti videyo pou nou. E mwen se yon hairstylist. Aktyèlman, mwen chita nan yon ti semi studio ke mwen genyen in my house. Men mwen ap travay nan yon studio, si nou konnen Sport Clips. Se yon corporation li ye, men ou kapab achte franchise ou ladan ni. E m ap travay pou yon owner ki achte 8 franchise, guys. Mwen genyen 3 an depi m ap travay nan konpayi Sport Clips, so m pa gen anyen pou mwen repwoche l. Mwen renmen sa m ap fè an, e m ap fè sa lontan, depi plis ke 15 an, mwen kwè. Depi m ap fè l, paske mwen kòmanse fè li, fè cheve, depi lè m potko menm yon pwofesyonèl. Sa vle di, mwen genyen yon don, sa se yon don, se yon don oubyen yon talan, m kapab di ke Bondye ban mwen. Epi mwen itilize li, mwen sonje depi a laj de 6 an, mwen gen lanmou pou m fè cheve. E se li menm m ap fè la, mwen santi mwen kontan. Ban m moutre nou ti studio mwen an la. E aktyèlman la, e la mwen chita, e sa se mannken kote m ap prepare pou mwen ale pataje ansanm avèk nou sa mwen konnen. Mwen pral fè de demonstrasyon. M ap kòmanse depi a la baz e pou mwen esplike nou. Sa se studio mwen. Gen de studio. Youn se biwo mwen ki la, lè ke mwen bezwen e ale sou social media pou m ale regle, paske mwen genyen biznis sou social media. Mwen gen website mwen ki se sophiasshop.com. Ou kapab jwenn bèl lipstick, epi gen kèlke vètman pou medam yo, gen akseswa. E wi, sa se ti mini studio mwen an ki la, jan nou wè an. Se konsa, se konsa. E m ap mande w, silteplè, abòne nan chanèl lan, paske mwen gen anpil nan djakout mwen pou nou. Anpil, anpil nan djakout mwen. Ou menm ki bezwen konnen kòman pou fè bèl koup, kòman pou mete koulè, e Sophie Love ap disponib pou nou nan chanèl la. Silteplè, m ap mande w pou abòne. Epi like, peze ti klòch lan, lè m poste videyo sa yo pou se premye moun ki kapab jwenn notifikasyon. Ok, ciao guys. E pa bliye, pa bliye pou m di nou sa non. Pa bliye pou nou abòne. Ciao, à la prochaine. I love you.